ansanm avè w, m pa nan pale avè l. Kounye a lè l vin kite ansanm avè l, li vin tounen nan pale ansanm avè m back. So, nou gade, nou wè kòman, ki bò sa ka rive, nou pale, nou ranje afè nou, nou tounen nou pale. Yes, m fèk soti Sendomeng la. E m pa t ko ap soti Sendomeng. Mwen vini paske yon matant mwen ki te rele m te di ke gon emergency. Mwen vini epi pandan m la a, m te sou entènèt la, li te ap voye pwen sou mwen sou entènèt la. Li te monte nan live, li menm ki voye envitasyon ban mwen ansanm avèk papa chawony parèy li an. Yo voye envitasyon ban mwen. So m monte sou entènèt la, m di konsa m pa konn poukisa moun sa yo envite m nan yon bagay konsa, paske yo konnen m p ap vini nan chawony yo. Si m ap vini lòt bò a, se vini m ap vini pou m fè Ashbibi remèt. POV, when you think you have everything under control. No, wrong card. Okay, okay, one more time. Oh, I can't do this anymore! Live la, li fin di m konsa, li voye envitasyon ban mwen ansanm avèk Djoulie, li desann, M pa vle bas, m pa vle bas. Ou konn kisa l al poste? Li ekri sou Tati, li di konsa li pwouve m ke li monte nan menm live ansanm avè m epi m rete bèbè. Ebyen jodi a m pa bèbè. Se pa Ashbibi ki te voye kado sou mwen, se Show a ki te voye kado sou mwen. E Chen Reality Show ki te voye kado a sou mwen. E te Ashbibi ki te dèyè l? Non, non, pa Ashbibi, pa Ashbibi. Ebyen m t al remèt li lyon l lan tou. Lè yo te di m se li menm ki t ap voye l la, m te al, m te tann li te yon live, m te remèt li lyon l lan wi. M pa bezwen kado nan men chawony. M pa bezwen kòb vòlè. Ann soti la, tande m, tande m, tande m. Ou konn kisa m pa ka konprann nan tout sa? M pa gen pwoblèm, kesyon ou menm Dekòs, Ashbibi, paske kanmenm Dekòs te avèk nou tou de a. Men kounye a, dosye Atche Chanel la, pou w sa w brase dosye sa, si l pa pou ou. Se de fi ki nan kont la, vre? Paske m s on manman. De fi, ok. Ashbibi s on manman, ou s on manman, Atche s on manman. M santi kòman Atche santi l. But lè Atche te zanmi Ashbibi, ou pa t konnen? Yo prive l de pitit li, li pa ka site non. E lè l te zanmi Ashbibi, ou te konnen? Lè l te zanmi Ashbibi, sa pa regade m non, kounye a l pa zanmi avèk Ashbibi. Li pa zanmi avèk, paske li regade m, paske m gen konvèsasyon ansanm avè l. Paske yes, yes, paske m gen konvèsasyon ansanm avè l. Ou konn pale avèk Atche? Yes, m konn pale ansanm avè l. Mwen kesyon, se ti a voye w la? Kiyès ki voye m la? Atche? Non, e pa li menm ki voye m la. E pa li menm ki voye m la. M wè l pa ka vin la, mwen menm mwen vin la pou li. Li pa ka vin la paske yo mete restriksyon. Yo mete restraint order dèyè l. Li pa ka vin la. Non, li pa di m vin la. M pral di w yon bagay. Li pa di m vin la. Kounye a, ban m di w, ann di w ap foure tèt ou nan yon zen ki pa pou ou, w ap achte l. Pandansetan moun nan, moun nan petèt. M p ap achte okenn zen. Zen sa e zen pèp la li ye. Kote l la? E pandan. Zen sa, si w di m se achte m ap achte zen, pandan Ashbibi konnen li marye ansanm a mesye a. Li konnen pitit la, li pa, manman pa wè l pou 2 zan. Men sa m pral di w. Men ou te ka di l kite l wè l. Manman an. Ou te ka di l kite l wè l. M ap gade sou entènèt la. M ap gade sou entènèt la, mwen menm pèsonèlman. Manman an. Chita, chita, chita byen, chita byen. Manman an, m pa wè l ap revandike pitit jan l revandike l la. Kòman w te vle l fè l? Li pa revandike pitit. Li pale de relasyon, li pale de zen li menm ak HBB, zen li menm ak Boy. Li pa janm pale de pitit. Sa pa anyen, li still bezwen pitit li, li mande pou pitit li, li pale de pitit li, li bezwen pitit li, yes li bezwen pitit li. Li santi l sèl, li pa gen moun ansanm avè l. Ou pa wè se zanmi l tout lasent jounen k ap monte desann anndan lakay li? Li te ka gen pitit li anndan kay la. Li rete nan 3 chanm kay pou kont li. Si li gen tout kay sa, kijan l fè pèdi pitit la? Men alafen. Kijan l fè pèdi pitit la, si gen kay? Because nan lwa isit. Kijan l fè pèdi pitit la? Si tifi a gen tout bagay. HBB ki fè sa. Paske HBB pa vle pou pitit la fè back and forth. Non, HBB pa kapab. HBB pa kapab. HBB pa kapab. Paske HBB fè sa. Paske HBB se madanm Yami Boy li ye. Si l di Yami Boy, depi l pa fè l wè pitit la, l ap kite l, l ap bay pitit la. Li pa leta. Pa konsa leta ye. Si tifi a ka al nan leta, al pran pitit la, ka pran pitit la. Menm jan Miami Boy ka al nan leta tou l di konsa, li bezwen pou manman pitit la gen pitit la pou half of the time epi l gen l half of the time tou. L ap gen l yon pati, yon lòt pati pou manman manmi Sky. Do the mom have a safe place for the kids? Èske manman an fè sa? Yes. Non, èske manman an fè demach sa yo? Pou timoun nan. Èske l fè demach sa yo? Yes, li gon safe place pou timoun nan. Yo t al nan court, yo t al nan court deja? Yes, yo te gen pou yo t al nan court, manmi Sky te gen pou l al reprezante nan court. Li pèdi jou a. Kijan fè enstitisyon an? Paske y ap fè maji dèyè l! Paske y ap fè maji dèyè l! Fè maji dèyè l. Paske y ap fè maji dèyè l. Wè, Ayisyen toujou di bagay sa yo, wi. Paske y ap fè maji dèyè l. Kòman fè pou moun nan konnen li gen court, li kondi al jis Miami, epi lè fini lè l ale nan court la pou yo di konsa court la te gentan pase deja. Lè l konnen l te gen court. Lè tout moun lakay li t ap di l konsa sonje l gen court, sonje l gen court. So pou sa l pa t la, leve bonè, ale. Li te la. M pa manman. But m wè kijan manman m travay di pou pitit li. Manman m al nan court tou, menm bagay yo. Manman m leve chak maten l al nan court la, li pa janm pèdi yon court. So l gen pitit li. So poukisa li pa al nan court chaje pou pitit.